Zanmi mwen yo, kòman nou ye? Mwen salye nou nan non Bondye ki gen tout pouvwa. Nou pase sou chanèl Info Voyage TV pou nou kapab fè yon ti pale ansanm avèk nou. Pou nou kapab vin esplike nou kèlke enfòmasyon k ap trè enpòtan pou nou, ke mwen jwenn de zanmi mande m enfòmasyon sou li, e mwen jis vini pou m kapab pataje enfòmasyon an avèk nou. E pa bliye, ou sou chanèl Info Voyage TV, e abòne avèk chanèl la, epi pataje videyo a. Ou menm ki apèn rive sou chanèl la, mwen swete w byenvini. Ou kapab abòne avèk nou epi bay yon like, epi pataje videyo a pou tout zanmi nou yo kapab arive jwenn enfòmasyon k ap bon pou yo. E enfòmasyon nou vin pataje ansanm avè nou se osijè de viza pou Meksik la. Anpil zanmi pa nou ayisyen mande nou enfòmasyon kòman afè viza Meksik la ye. Aktyèlman la mwen antre sou sistèm anbasad Meksik la pou nou kapab jwenn tout enfòmasyon yo. Se pa mwen ki pral vin di nou, si nou byen ap swiv sou ekran an, n ap wè nou sou paj anbasad Meksik la e nou tradui li an kreyòl pou kapab wè. Ebyen, e pa ki mwayen yon Ayisyen kapab antre o Meksik? Premyeman, si w pa genyen moun Meksik, ou ta bezwen ale Meksik oubyen ou ta bezwen pase pa Meksik, si w pa genyen moun, pa bliye, si w gen moun Meksik, ou kapab fè demand viza regwoupman familyal, men sa k ap ba w otorizasyon pou fè l anbasad Meksik ann Ayiti, se moun ki ou genyen o Meksik la. Si w genyen moun o Meksik, sa se yon lòt pa demach. Men si w pa genyen moun o Meksik, ou vle rantre o Meksik oubyen ou vle pase o Meksik, ou genyen 2 viza ou kapab pran. Si w se etidyan, w ap pran viza tanporè, rezidans tanporè pou etidyan. Si w pa etidyan, w ap pran viza tranzit. Sa k fè se viza tranzit w ap pran? Lè m antre la, sou sistèm nan, tout Ayisyen bezwen yon viza pou yo antre Meksik. Oubyen yon viza touris, oubyen yon viza vizitè, oubyen yon viza tranzit. Men, yo gon bagay yo di la nan nòt sa. Nou kanpe sou aplikasyon pou viza vizitè ak touris. Ebyen, si yo di yo kanpe sou aplikasyon viza vizitè ak touris, men sa yo di ankò, pou rès pwosesis yo, genyen plas limite. Sa di ke pou rès pwosesis, ki rès pwosesis? Viza touris, viza touris la, yo fon ti kanpe sou li. Sa di ke viza vizitè, viza touris la, yo fon ti kanpe sou li. Sa di ke ki viza ou ka fè demann kounye a? Se oubyen ou fè demann viza tranzit, oubyen ou fè demann viza biznis. Se moun k ap fè biznis oubyen moun ki pral fè, k ap pase pa Meksik. Ebyen, si ou gen yon lòt nasyonalite, w ap bezwen antre sou sit sa pou wè èske w ap bezwen viza pou antre o Meksik. Sa se yon lòt pa demach. Men an nou ale dirèkteman, ou menm ki se Ayisyen, ou kapab fè, ki pa gen yon moun Meksik, ou kapab fè demann viza tranzit oubyen viza etidyan, si w pral etidye. Ebyen, piske w fin konnen ki demann viza w ka fè, si pa egzanp ou pa gen moun Meksik, ou pa ka fè demann viza regwoupman familyal, men ou ka fè demann viza tranzit oubyen viza biznis oubyen viza etidyan. Ebyen, lè w fin fè, pa bliye, men sa yo di, pwosesis pou fè yon demann viza, tout moun dwe pran randevou sou sistèm Mi Consulado ki sou paj sa, men li. Kote nou wè ti ble sa m ap pase a, se pou nou kapab pran randevou a sou sit My Consulado. Premyeman, ou dwe ranpli yon fòmilè. Lè w fin ranpli fòmilè a, ou pral ak fòmilè a nan jou randevou a. Men pa bliye, randevou a, ou sipoze pran randevou a sou sit sa ki se Mi Consulado. Premye fwa pou pran randevou a, ou sipoze kreye yon kont. Mwen sonje m te fè yon videyo deja, m te montre nou kòman nou kapab kreye kont la pou kont nou. Men, ou menm, pou w kapab pran randevou a, ou sipoze kreye yon kont. San pa sa, si w pa kreye kont lan, ou p ap kapab pran randevou a. Fò w kreye yon kont. Fò w anrejistre sou sistèm nan pou w kapab pran randevou a. Lè w fin anrejistre sou sistèm nan, kounye a, ou fin konnen ki tip de viza w ap gen bezwen, ebyen, w ap chèche kreye yon kont. E lè w fin kreye kont lan, w ap chèche ranpli fòmilè sa a, ki se yon fòmilè, w ap gade la, fòmilè demann, èd demann viza pou w kapab ranpli. W ap klike sou li. Pou ranpli fòmilè sa a, w ap bezwen yon bout foto fon blan. Epi w ap bezwen pou w kapab genyen premyeman, lè w fin gen bout foto a, ou bezwen genyen premye paj paspò ou, w ap bezwen yon lèt ki estab ki moutre pou pi piti ou genyen 2 zan depi w ap travay, oubyen ou genyen yon teren kay, oubyen yon machin ki gen pou pi piti 2 lane depi w posede sa. Epi, men sa yo di w ankò, w ap bezwen genyen yon atestasyon bankè ki relve nan li menm 3 dènye mwa yo, ki gen pou pi piti 4400 dola ameriken oubyen 587 000 goud 730. 4000 dola ameriken oubyen ou genyen 587 730 goud ayisyen. W ap bezwen genyen fich peyman pèsonèl ou 3 dènye mwa yo, akonpanye sètifika travay ki mansyone nan konplèt pozisyon ou okipe, epi tan ou genyen w ap travay, dire kontra a. W ap bezwen pou kapab moutre salè mansyèl ou ki gen revni pou pi piti 1467 dola ameriken oubyen 195 900 goud. Twazyèm opsyon an, ou dwe gen yon lèt envitasyon. Moun ki genyen lèt envitasyon an dwe vini nan anbasad la ak li jou randevou a, jou randevou orijinal la, yon enstitisman. Ebyen, ou dwe ranpli fòmilè sa a. Nou pral klike sou li pou wè. Fòmilè sa a ou dwe ranpli l. Men kote w ap mete bout foto a. Lè w fin ranpli fòmilè sa a, w ap wè tout sa yo mande w pou kapab mete nan fòmilè demand viza sa a. Epi w ap prezante ansanm avèk li anbasad la. Wè, men fòmilè sa a. W ap ranpli fòmilè a, epi w ap mete yon bout foto ladan, epi w ap enprime li jou w gen randevou a pou ale ansanm avèk li anbasad la pou prezante avèk li. Pa bliye, ou pa ka prezante san w pa prezante avèk fòmilè sa a. Alò, enfòmasyon sa yo zanmi m, yo enpòtan pou w konnen. Sanzavwa ou pa rete ap. Mwen menm pèsonèlman mwen jis chèche pou m kapab esplike w tout enfòmasyon yo nan videyo sa. Se sa k fè mwen chwazi fè videyo a pou m kapab esplike w. Kounye a, ou menm ki pa gen moun Meksik, ou kapab fè demann viza tranzit, oubyen si w gen pral fè biznis Meksik, ou kapab fè demann viza tou, oubyen viza etidyan. Si w se etidyan. Alò, premyeman, w ap bezwen kreye yon kont sou sit sa a, ki se Mi Consulado, e lè w fin kreye kont lan, w ap bezwen ranpli fòmilè sa a, ke nou klike sou li la, n ap moutre w la, epi w ap tape yon bout foto la, epi tout dokiman ou wè yo mande w yo, nou sot di w la, epi yo mansyone nan fòmilè w ap ranpli a, epi lè ke ou fin ranpli fòmilè a, w ap enprime li, epi w ap veye kilè k ap genyen randevou pou w kapab pran randevou. Alò zanmi m, mwen kwè ke an gwo, fòk nou sonje. Men yon lòt enfòmasyon yo bay ankò. Yon fwa yo ba w viza a, li valab pou 6 mwa. Pa bliye, depi ou fin jwenn, kèlseswa oubyen viza etidyan, oubyen viza tranzit la, oubyen viza pou al fè biznis lan, depi yo fin ba ou l, li valab pou 6 mwa pou antre Meksik. Pran yon randevou nan anbasad la pou asire ke y ap akòde ou viza sa a. Sa depan de lwa ak kondisyon yo, konfòmite ak kondisyon ak tout entèvyou konsila a ki satisfezan. Yo dwe verifye prèv ekonomik chak aplikan endividyèlman ouswa pa mari ouswa madanm, prezante tout sètifika maryaj la si sèlman moun nan ki poko genyen 18 an an ki ka verifye solvabilite li pa yonn nan paran li yo. Sa se pou moun ki gen mwens ke 18 an. Seksyon Konsilè Anbasad Meksik ann Ayiti a resevwa, rezève dwa pou yo bay viza yo mande a. Kesyon konsila a konseye w pa achte tikè avyon avan ou genyen viza w, pou w pa evite nenpòt enkonvenyan ke nou pa kapab responsab. Yon fwa pwosesis la fini, paspò w ap rete nan seksyon konsila a jiskaske rezilta entèvyou a, entèvyou konsila a rive jwenn ou. Tout egzijans yo dwe soumèt an orijinal epi yo dwe genyen yon kopi. Alò zanmi m, se tout enfòmasyon sa yo nou vle ba ou an gwo. Petèt ou menm ki pa gen aksè pou jwenn yo, nou kapab ba ou yo an gwo. Premyeman, w ap bezwen konnen ki tip de viza ou kapab pran si w pa genyen moun Meksik pou w pa pran viza travay oubyen viza regwoupman familyal, w ap bezwen, ou ka pran viza etidyan, ou ka pran viza tranzit, ou ka pran viza pou al fè biznis. Men, tout viza sa yo w ap bezwen, pou pran yo w ap bezwen genyen yon atestasyon bankè avèk yon lèt ki moutre ke w ap travay oubyen ou gen yon biznis oubyen ou gen yon teren oubyen ou gen yon machin. Se sa nou te deja di depi nou te kòmanse videyo a. A vle di nou rebwose sa pou ou, pou w kapab gen sa nan tèt. Alò zanmi m, ke ou pa voye mande nou plis enfòmasyon sou viza Meksik la ke nou deja esplike w sa yo an gwo. Si w pa gen moun Meksik, ou ka fè demand viza etidyan, ou ka fè demand viza tranzit, ou ka fè demand viza e biznis. Men pa bliye lè w rive Meksik, viza a yo ba ou l se pou 6 mwa. Lè w rive Meksik, ou gen pou ale dirèkteman nan migrasyon Meksik pou yo kapab konnen ki tip dokiman yo kapab ba ou. Alò se tout enfòmasyon sa yo nou te pase pou nou kapab retire dout ou. Nou kwè ke Bondye kapab beni w e ou kapab chwazi pran bon desizyon pou tèt ou. Pa kite twò prese pou fè w kouri ay lage tèt ou nan bagay k ap ba w plis difikilte. Alò, pou pran viza, randevou pou viza Meksik la, nou redi w sa ankò, ou bezwen kreye yon kont sou sistèm nan. Epi, viza Meksik la, w ap jwenn li selon tip de viza ke ou bezwen an. Men yo pa bay viza ayisyen, viza touris pou Meksik. Ebyen, depi w fin gen viza a, l ap valab pou 6 mwa. Pa bliye tou, randevou pou viza Meksik yo, yo bay yo chak mwa. Yo sot bay li 25, 28 jen ki sot pase a, e yo rebay li jodi a ki se 29 jiyè a. Men se ke pou w pran randevou a, fò w te gentan kreye kont lan. Si w pa t gentan kreye kont lan, ti tan yo bay pou randevou a, ou pa p gentan kreye kont lan pou w pran randevou a. Alò, si w bezwen viza Meksik nan youn nan viza nou sot di w la yo, w ap eseye kreye yon kont avan dat jou ti tan yo di y ap bay randevou a rive. Alò, se tout enfòmasyon sa yo, zanmi m, nou vin pataje ansanm avè w. Pa bliye, ou sou chanèl pa w la, chanèl Info Voyage TV, k ap ede w a konprann tout sitiyasyon sou afè vwayaj oubyen sou viza oubyen randevou, tout sa k ap bon pou ou e tout sa tou ki kapab fè w pran bay tèt ou kòve. Nou pa ta renmen w bay tèt ou kòve, nou ta renmen rèv ou yo reyalize. Alò, sa nou toujou di w, mete Bondye nan tout sa w ap fè e yo kapab reyalize. Se tout enfòmasyon sa yo zanmi nou te vin pataje ansanm avè w. Nou kwè ke enfòmasyon sa yo kapab itil ou. Si w wè yo ap itil ou, pataje videyo a epi bay yon like. Ebyen se konsa nou kapab ansanm ansanm, nou kapab rete konekte, ansanm ansanm nou fò, ansanm ansanm n ap avanse. Ke Papa Bondye kapab beni w, nou kapab wè a la pwochèn. Ke Dye kapab beni w, a la pwochèn nan yon pwochen videyo. Tchaw!